De moun sa yo n ap gade la, se de jèn yo ki ansanm depi timoun piti. Malgre tout sa ke yo jwenn sou chemen yo, yo pa janm dekouraje. Yo toujou kenbe fèm nan tout pwoblèm, difikilte. Men, manman ti dam nan toujou fè efò pou l ba li tout sa ke li gen bezwen. Men li opoze l yon bagay nan vi l. Le jou li konnen li gen mennaj, li tou abandone l nan vi l. Swiv ansanm avèk nou pou n kapab jwenn tout dènye epizòd yo. Abòne, pataje, klike. Pi bèl, di m kisa k te ka pi bon ke lè w ap viv avèk yon moun ou renmen epi moun sa li renmen w an menm tan tou. Duppy King my nigga. Lanmou an bèl, li bon, li dous, men se lè youn renmen lòt, de moun k ansanm ki gen menm plan, ki se fè vi yo youn ak lòt. Yon moun k ap fè w renmen souri w, menm lè w ta manke dan, yon moun ki la k p ap fè w soufri, k ap la pou ou nan tout moman. Se sa k lanmou, avèk li w ap santi w konble, se kòmsi l te tout pou ou, avèk li w p ap gen dlo nan je. Se sa k lanmou, l ap la pou l leve w si w tonbe, li p ap la pou l imilye w, l ap pran swen w e l ap pwoteje w. Se lè w gade l nan je w ka wè kòman l santi l sou vizaj li. Se lè w rete pou kò w devan w sa w wè k pase se imaj li. Ou adikte, w santi lanmou vin twò piti pou w ta ba li. Si w pa byen konnen sa k lanmou, ou ka menm di w pran nan maji. Ou konn vle mete w tou piti pandan w konnen se ou k pi gran. Ou konn chwazi fè wout pou li, menm lè w konnen se wout pikan. Ou konn chwazi pou fè l souri pandan ou menm ou ka soufri. Ou konn mete w nan yon pozisyon pou di w prè pou w fè tout pou li. Se lè w admèt pou fè solo, kit ou te gen tò ou rezon. Se lè w la pou met jwa nan kè l a chak enstan, pa chak sezon. Se lè w pa wè l, ou santi li, ou santi l la malgre distans nou. Se lè. M pa janm ka wè. E vre? Se mwen k bezwen w. Kòman w ye la menm anplis? Sa w fè? Poze. Bon, anfèt, Loudmy, m te byen bezwen paske m pa t janm wè w, m te fè yon pil tan nou pa t pale, depi lè n sot lekòl la nou pa wè, nou pa pale bagay sa yo. Anfèt, kijan jounen lekòl la te ye pou ou bon? Fò m di w byen, pou mwen menm, m pa t sitèlman pase yon bòn jounen paske m te nan klas la, m te santi m jan moun fè se bagay sa yo. M pa t pase yon si bèl jounen ditou. E ou menm, kijan jounen an te ye pou ou? Ah, pou mwen, tout bagay te oke wi, men sof ke m pa t santi m tèlman byen. Rezon, paske m gen plis ke 2 jou mwen pa tande bouk. Ki vle di, Loudmy, ou gen mennaj? Wi, Gaëlle, mwen gen mennaj. Ki vle di, Loudmy, pou dat mwen zanmi avè w, se kounye a w chwazi di Gaëlle ke w gen mennaj? Men wi, Gaëlle, mwen gen mennaj. Poukisa w oblije fache? Oh, sa. M ap eksplike w. Sa ka, sa, fò m fache paske sa ka m zanmi avè w dat sa Gaëlle, nou ansanm lontan, nou lekòl ansanm, nou lekòl ansanm lontan, epi pou se kounya pou chwazi di Gaëlle ou gen mennaj. Non, se pa sa. Bon m di w, moun nan m te jwenn li vrèman, m potko konn anyen de li, epi fòk mwen te swiv li avan, gen bagay pou m di w yo, fòk mwen swiv li avan kounya l vin wè kiyès moun nan ye, m ka jis di w bagay konsa, dakò? Wi, ok, Loudmy. Wi, ok, dakò. M asepte tout sa w di m paske se zanmi m ou ye, m p ap janm kite w e ni tou m p ap janm lage w, wi, ok. Pandan n sou wout la, n ap kontinye, n ap fin pale. Ya. M gon bagay pou m di w. Di m non, pitit mwen. Ou p ap fache? Non. la? Oh! Ou di sa m wè a se yon reyalite li ye? Oh! M pa konprann. Oh! Ou kwè se reyalite? M pa ka konprann bagay sa. Oh! Sa m sot wè konsa? Kyèt. Waw! M pa konprann sa k ap pase konsa non. M pa konprann menm. Oh oh! Non kòz. Bagay sa m pap ka kenbe l pou kò m. Pou Loudmi gen mennaj, se nan dòmi pou m wè sa? Oh! M ap tann cheri a vini lè l vini pou m di l sa. Non, m pap ka kenbe sa pou kont mwen. Cheri, M sezi wi. Sa w gen la konsa? Wè lè m t ap pale w de Loudmi ou pa t janm, ou pa t janm kwè nan mwen. Se yon ti dòmi m ap fè la. Nan yon vizyon m wè Loudmi gen mennaj wi cheri. A kwè sa reyalite. Se yon rèv cheri. Pa met panse sa nan tèt ou. Se sa m pa renmen avè w la cheri, tout bagay ou pa pran l oserye. Mwen wè bagay la ou di m ou pa kwè. Kòman sa cheri? Ah ou konnen rèv, ou gen dwa panse a sa epi ou fè rèv la cheri oh poukisa w bay tèt ou pwoblèm konsa. Waw cheri sa banm pwoblèm. Ebyen sak fè m wè tèt ou mare konsa, ou an tristès, m wè tout jounen w kouche, menm manje w pa vle fè banm ankò. Cheri sa banm pwoblèm anpil, paske timoun nan son timoun li ye. Granm maten sa m pa ka lage Loudmi nan bagay sa yo. Ebyen cheri, detan w te vin sou sa, m te byen bezwen w. Ebyen cheri, mwen disponib wi, pale avè m non cheri. Kòm se ou ki fi nan kay la, se ou ki madanm mwen. Kòman w wè Loudmi? Paske se tifi nou gen. Se nou pou ki voye je sou li. Vrèman cheri, sa w di a enpòtan anpil. Paske Loudmi se jèn tifi l ye. Loudmi gentan sou fè mennaj, cheri. Se menm nan vizyon sa m sot fè a cheri, li pa fouti pa yon reyalite. Sa pral fè m konsidere Loudmi di nan kay la. E sensèman, m serye ak sa m di a. M ap tou fini ak Loudmi. Epi tou, m siyen anba sa m di a. Cheri, sa w di konsa? Loudmi yon timoun li ye. Se nou pou ki pale avè l. Se nou pou ki fè edikasyon familyal li. Gen de bagay, si nou pa janm di l, Li pap konnen yo vre cheri. Ah cheri jan wap pale la ou demontre nou nan sitirè pou Loudmi vre. Shit man! Kyèt m pa ka wè Damas non man. Map chache misye m pa ka jwenn li man. M pa konn kòman l fè kite travay la man. M bezwen konnen pouki èske se yon moun misye gen kont ki fè li bay travay la vag. Paske se travay la pou l fè, pou l ka jwenn ti mwayen pou l met nan pòch li. Misye kite travay la. E se nouvèl mwen jwenn ki fè misye kite travay la. Alò m bezwen konnen ki kote misye ye, byen ke m al tcheke l nan telefòn, fòk mwen jwenn li. Paske m konnen depi yon moun gen travay nan men l, Pa gon kote l vle rive l pap rive. Men si l pa gen travay, l ap oblije chita lakay li. Fòk li jwenn, fòk mwen tcheke l pou m konnen pou kisa k fè li kite travay la. M ap tcheke misye kanmenm menn. Kèt. Oh, alo, sa k ap fèt la baz mwen? Yo menn. A mesye sa k gen la baz? Sa fè lontan menn m ap chache w menn m pa ka jwenn ou menn. Sa ban m anpil pwoblèm anpil wi menn paske m tande w kite travay la menn. Kisa k pase menn? Sa k rive menn? Di m non, esplike m. Ah, ou konnen menn, nèg anfòm, nèg trankil, wè sa k ap fèt menm. Yo, m bezwen w trè enpòtan wi menn. Kote w ye menn? M bezwen w anpil, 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 baz, pou n pale. Ebyen, m poze m kote m konn abitye poze m nan, baz, kote nou konn reyini an, baz. Ebyen, m ap tann ou la a, wi, baz. M ap tann ou la a, patnè. Ok, anfòm. Ebyen, ok, bro. M ap rive sou ou kounya, men. Dakò. Yeah. Pa lòt travay, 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 pa lòt travay pran tout tan m papa, m pa travay pa janm ban m tan ditou, tann dat m ap travay. Fè nenpòt 6 an m ap travay, travay la pran tout tan m, e kòm se yon esklav mwen ye. Yon ti fanm m pa ka genyen, ou konprann sa m di w la, m oblije kite lòt travay sa monchè. Lòt travay, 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 travay la pran tout tan m, pa menm, pa ban m yon ti tan ditou. Tann dat m ap travay, m pa wè sa l itil mwen non mwen. Travay, travay. Bon, bon kounye a radòt menm kite travay la pou m wè kounye a si m p ap gen nenpòt 10 fanm pa jou vin kote m radòt. M bezwen gen fanm m pa ka gen fanm, tout nèg ap gen fanm, tout nèg gen fwaye, mwen m poko ka gen fwaye, m poko ka gen fanm. Ki radòt travay la pou m wè kounye a si m p ap gen fanm mwen. Pa jou m wè si m p ap gen nenpòt 10 fanm vin jwenn mwen. Kijan w ka imajine ke nou gen jèn tifi sa pou nou ta kapab lage l nan renmen? Hein? Li pa bon, li pa bon se lekòl m mete Loudmi. Loudmi pa sou lekòl la menm, se sou renmen. Kijan n ap kapab jere Loudmi cheri? Men kòman n ap fè cheri, pou nou kapab jere Loudmi nan mezon an? Kòm se ou ki manman l e ou k fè plis tan nan kay la. W ap rele l, fè l chita, pale avè l. Fè l alèz avè w. Konsa, tout ti sekrè li gen li va pataje l avè w. Vrèman cheri, sa se yon bon ide ou ban m cheri. Ebyen cheri, n ap pouswiv. N ap mache pazapa avèk Loudmi pou Loudmi kapab konprann mwen. M sonje lè w t ap koze avè m cheri. M te pran anpil tan pou m te renmen. Nou marye nou fè pitit. An nou bat pou Loudmi kapab vin yon sitwayèn demen cheri. Ann avanse ak Loudmi. Dakò cheri, kòm m gen pou m al pran yon ti douch la, m a gentan ret fè yon ti pale. M gen pou m fè yon ti pale avèk ou. Ebyen. Oh, gad valè m la. Oh, sa k ap fèt menm patnè m? Nou nèg pa wè menm, nou sa k rive menm? Lontan menn m ap chache w papa, m pa janm gen kontwòl. Sa fè lontan m pa wè w. Ou konnen a pa rapò aktivite w, nèg pa gen tan. Sa k regle menm? Bon, nèg poze plat wi menn, n ap swiv ak Jezi. Nou pa wè a e tan m pa gen papa. Li gon bagay m t al regle, ou konn sa m di w lan, pou manman m, e sa k fè nou vin pa t wè wi. Ok, ok. Kòman m ap bouche a travay la menm? Bon, n ap frape ak Jezi, n ap frape kif kif. Ok, ok. Men yon rezon m te vle jis fè pase la menn. Byen ke m konnen w te nan travay. Egzakteman. E m vin pran yon nouvèl ke ou kite travay la, m pa konnen kisa k pase ki fè ou vin bay travay la vag. Kisa k arive twouve, fè m konnen baz. Se pa yon bagay ki pase, okontrè travay la te bon pou mwen. Men lè w imajine w m fè 6 an nan djòb la, m ap travay, m pa janm gen tan. Travay la pran tout tan m. E kòmsi se yon esklav, mwen se yon, m tounen yon esklav. M pa konn pou menm. M fè 6 an m ap travay nan djòb la, m pa janm gen tan menm si yon ti zanmi, menm si yon ti mennaj pou m ta fè nan laj m rive la m granmoun, pou m ta gen fwaye. M poko janm gen youn, menm yon pitit m poko gen, m poko gen yon ti mennaj nan laj pou m ta fè fwaye. M rive yon lè, m oblije gentan travay, m fè 6 an nan djòb la, m gentan travay kòmsi m gentan gen ti mwayen, si m gen yon madanm pou m ta viv ansanm avè l. M oblije gen, m gen ti mwayen, m oblije kite djòb la pou m al chèche yon ti mennaj, okontrè, pou m kapab al viv, pou m al byen pase, pou m kapab al viv, pou m kapab viv pi alèz, ou konprann sa m di w la, m pa santi m ap viv byen. Ok. Men alò, E m tande tout sa w di. E m konprann ou. Alò chak moun gen yon santiman nan yo menm. Byen ke ou kite travay la poutèt ou dwa ou pa gen yon fi, ou pa gen mennaj. Alò m panse travay la se li pou ede w. Gon kote ou pral rive, Se ak kòb ou fè nan travay la pou w jwenn pou ede fi a bèl. M byen di w sa. M di w pou m gentan fè 6 an nan djòb la, m gentan gen ti kòb m mete sou kanè m. Kounye a la m gen ti mwayen, m kapab viv, si m gen yon madanm, m kapab viv ansanm avèk li, ou konprann sa m di w lan? Men si m fè tout tan sa yo, m pa janm gen yon ti mennaj, m pa janm gen yon ti zanmi kòmsi sa, m wè l nil, m ap mal viv. M tande tout sa w di. M konprann ou anpil. Men, pou mwen menm, m panse e mwen ou ka ap swiv, w ap pousib. Non, non, e pa ou m ap swiv. Paske m gentan gen ti kòb mwen deja. Alò, m ap ankouraje w baz. Toujou kenbe travay ou, pa lage travay la baz. Paske se li k pral ede w. M p ap ka tounen nan djòb la ankò, m di w sa. M gentan gen 6 an nan djòb la deja. M se yon esklav nan djòb la. Djòb la pa ban m tan, li pa ban m, menm yon konje, yo pa janm ban m yon konje ditou, yo pa janm ban m jou. Kòmsi pou m ta, kòmsi pou m ta fè ti flannen, kòmsi pou m ta al fè ti flannen bagay sa yo, kòmsi pou m, le wikenn, ou ta gen ti zanmi w, ou al flannen, ou al fè yon chita, ou pale ansanm avè yo, m pa gen zanmi. M se yon esklav, m pa gen zanmi pou m pale, okenn zanmi. Sèl ou m gen kòm zanmi nan travay la, m pa gen okenn lòt moun. Imajine w, m pa konn pou ou menm, kòman w viv. Si w gen zanmi, si w gen ti mennaj ou menm, m pa ko gen bagay sa yo, m bezwen fò m gen mennaj mwen, fò m gen yon ti zanmi. Laj m rive nan laj pou m genyen l. Enben, men, e sa m te vin di w, men ou gentan pran desizyon, baz. Oblije, e m pa ka detounen w nan sa w pran. Paske e ou k konn tèt ou, e ou k konn tout sa w ka fè. Enben, baz, e sa m te pase vin di w, m te bezwen konnen kijan ou te fè kite travay la, men ou te gentan, ou gentan di m tout sa k pase yo. Enben, baz, e sa m te vin di w, enben, m p ap tèlman rete, baz, men m pa konnen si w gon lòt bagay ou te ka fè m plis. Monchè, apa an desan baz mwen, m pa ka rache di w. M gentan gen yon bon ti zanmi la. Ah, e sa w t ap chache? M gentan gen yon bon ti mennaj la, papa. Eh, fanm nan move. Manti bay. Bon, wè, okontrè, li pran tout tèt mwen. Oh! E li k ap domine lespri m la. Gentan pran tèt ou menm? Tèlman bèl, monchè. Fanm sa, si w wè l, monchè, tèt ou pa ka pa pati, monchè. Non, men, kòm. Tèlman l bèl, si w wè l, tèt ou pa ka pa pati. E men, zanmi m ou ye, baz. W ap prezante m? Bon ti bagay. M ap prezante w li kanmenm. Men, m ap tann ou, baz. Pa gen pwoblèm. E men, oke, kolòn. Konnen. Apa de sa papa, m gentan gen fanm pa m nan pou m fonde fwaye m papa, m pa konn pou menm, degaje w papa. Depi w ale ou fè m anvi chita. Bon alò, menm jan ou gentan gen moun pa w la, bon tan m sou lari a tou m ap tcheke. Ebyen degaje w, m ta renmen w genyen l. Depi m jwenn youn la baz, m ap mete l nan malèt mwen kanmenm. Pa gen pwoblèm, m ap ede w chèche. Ebyen oke, pa gen pwoblèm baz. Sa se kolòn mwen ye, m pa ka lage w kolòn. Oke baz, oke. Ya. Ya. Kòman ou ye menm? Sa va, e ou menm? Byen. Kote ou ta pral la, pitit fi? Mwen pral achte papi. Vrèman? Wi. Kòm sè dènye jou, m remake manman w ap pale anpil nan kay la. Li di w pa fè anyen. E ki kote w ye lè konsa bebe? Papi, m te nan egzamen. Fò m te etidye kantmenm, ou konprann. Si m pa pase, manmi ap kale m. Fò m oblije travay. M t ap etidye, sa ke m pa t fè travay jou a. Kòm ou di m ou te nan egzamen, m ta swete pou pa fè manmi pale ankò. Wi, papi. Paske se nou de ki fi nan kay la. Konnen m ap travay, mwen m pa chita. Fò ede manmi fè travay. Ebyen ok papi, m ap fè sa. Konnen ke ou se yon pitit fi ke m renmen anpil. Wi papa. M pa ta swete pou lavi w pase mal. Mèsi. Paske sè dènye jou, jèn fi kounya, yo pa tande paran. M ta vle pou plis zanmi avè m pitit fi m. Wi. Malgre m konnen w ka gen lòt ti zanmi, men konsèy ti zanmi yo p ap regle anyen pou ou. Se plis nan twou y ap mete w. Chak ti bagay ou genyen, pataje l avè m. E si w ta gen bezwen bagay tou pitit fi m, pa ezite pou mande papi. Ebyen ok papi, m ap fè sa. Konnen manmi w renmen w anpil. Wi papi. E menm jan tou m renmen w. Konsa, chak ti bagay manmi w di w, aplike yo. Wi. E lòt jou m te wè l fache anpil. M pa konn kisa w te fè. M pa di w kisa m te fè deja, baby. Bon, ok. Kòm ou te di w pral achte yon bagay, ou mèt ale, n a repale yon lòt lè. Ok. Loudmi! Loudmi! Wi, manmi. Vyen cheri. Chita non. Cheri, ou konn poukisa m rele w? Non, manmi. Mwen rele w jis pou w kapab vin yon bèl tifi demen. Fòk ou mache dwat. Gen de seri de bagay fòk ou pa fè yo cheri. Ou tande? Fòk ou obeyi. W ap tande? Ou konnen se sèl ou m genyen kòm pitit fi? Wi, manmi. Mwen pa ta vle pou avni w pase mal. Paske se ou sèl mwen genyen. Mwen konn sa, manmi. Se ou sèl grenn je nan tèt mwen. Paske se nan ou mwen depanse tout sa ke mwen te genyen, cheri. Mwen konn sa, manmi. Se sa k fè mwen ta vle ou pran lekòl ou osi. Wi, manmi. Demen, si Bondye vle. Cheri. Wi, manmi. Ou konn sa m ap di w? M pa konn. Pa okipe okenn jenn ti gason k ap soufle nan zòrèy ou. Wi, manmi. Ou tande? Wi. Pran etid ou oserye. Pou demen, ou kapab vin yon bagay. Pa kwè nan ni zanmi, ni nan mennaj. Kwè nan etid ou. Dakò manmi. Mèsi pou konsèy ou pote pou mwen yo. Kòm se manmi mwen ye, m ap aksepte tout sa w di. M pral antre anndan m pral fè yon ti devwa. Mèsi anpil manmi pou konsèy yo. Dakò manmi? Dakò cheri. Dakò manmi. Oh Loudmi, depi kilè ou te meprizant konsa pou m ap salye w ou jis oblije repouse m, poukisa? Men Gaëlle, ou pa konn sa m ap andire nan moman sa. E mwen k pou ta di w, dakò? M gen rezon pou sa. Men poukisa w oblije repouse m? Stil mwen Gaëlle, m pa alèz. Ebyen Loudmi, si w gen pwoblèm, esplike m li. Gaëlle, ou sonje de ti eleman m t ap pale w dènyèman? Men wi Loudmi, kisa k pase menm? Gaëlle, ou konnen se pi gwo pwoblèm m gen nan moman an? M gen yon mennaj li nan telefòn m pa ka pale. Sa menm pèmèt mwen m pa rive byen menm. Ou wè sa m di w? Gade tifi, mete fanm sou ou tande, pou kite yon nèg ap baw pwoblèm, pou l ap domine lespri w, e sèl nèg sa ki gen kòm gason? Gade mete fanm sou ou tande, sa vle di ou pa gentan se kite l kite w li pa bezwen w ankò! Ou wè la, ou vrèman eksite m ma chère, ou vrèman eksite m, mwen te kite w vrèman fè m fache Loudmi, m desu de ou Loudmi, ou wè, anfen, M vrèman fache. M ale tande, n a pale pita. Malgre m konnen m ap soufri, zanmi ap imilye m. M ap toujou renmen mennaj mwen, sa p ap fè m janm kite l. Dakò Gaël, se lavi, se jodi a. Kyèt! Misye te di l gen yon bèl fanm, sa pa ka pa fanm mwen non, paske m pa konn fanm misye a. M ap rive sou li kanmenm. Demwazèl, ki jan w ka fè pou w ka vini m pale w? Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? M anfòm wi, ou menm? Fòm trè byen ak Jezi, kòman fanmi w ye? Byen wi, trè byen. Bon, trè byen. Alò, kòm pou la premyè fwa mwen wè w, epi si m vrèman fikse de ou menm, epi espri m kòmanse ap devlope de fason mwen wè w la, epi m te jis rele w paske m konnen depi ou deyò kanmenm m ap fè yon tchèk kanmenm. Alò, ya, alò, mwen vrèman apresye w. Men m te jis ta vle mande w pou yon bagay, m pa konnen èske ou ka fè m jwenn li. Kisa l ap ye wi avan tou? Alò, m te vle jis di w ke pou m apwoche pi pre w. Kòman w apwoche pi pre m? Sa vle di ke m renmen w. Ou pa t fè m pou moun te ka ri m non. Bon, alò. Bon, alò, m panse te ka pran nimewo telefòn, nou ka fè echanj telefòn. W ap ban m telefòn ou, m ban w lòt telefòn? Non, sa vle di, ap pran echanj nimewo. Sa vle di w ap ban m pa w, m ap ba w pa m. Wi, m tande w ap pale, w ap di w ap fè echanj telefòn. Pa gen telefòn pa m nan, w ap ban m pa w, w ap ban m pa w la wi. Non, e pa konsa. Se pa konsa. Pa gen pwoblèm non, m ka pran nimewo. Ok, mèsi bokou. Sa m wè la? Sa pa mennaj mwen an? E bon misye patnè m li ye li menm k ap koze madanm mwen. Bon jodi a la zanmi sa tou gate.